Bonjour, bonsoir tout zanmi mwen yo. Kòman nou ye? Nou anfòm? Mwen menm mwen trè byen pa la gras de Dieu. M ap di w byenveni nan emisyon espesyal paw lan, nan show paw lan, ki se Le Dialogue. Bonsoir chéri, kòman ou ye? Bonsoir chérie, mwen trè byen gras a Dieu, e ou menm? Bonsoir avèk tout gwo fanatik Le Dialogue yo, anfen nou di w mèsi anpil, nou di nou mèsi ki te gade dènye videyo a, nou te jwenn anpil feedback e nou byen kontan, nou trè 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 kontan, e se nan feedback sa yo jodi a, gen yon zanmi ki te ekri n pèsonèlman, li te poze n kesyon sou egzanp nou te pran lè n te di, Ou sipoze gen soulye ki size ou. Ou sipoze pran moun ki se moun pa w la. Li te mande kòman w ka rekonèt, ok, kòman w kapab, kòman w ka konnen, kòman w ka jwenn moun ki se moun pa w la, soulye ki mezi pye w la. Kòman w ka fè sa? Kòman w ka jwenn fi sa ki se fi pa w la oubyen mesye sa ki se mesye pa w la? Se sou sa nou pral pale jodi a, cheri. Wi cheri, se sou sa nou pral pale vrèman vre ke ou konnen avan nou kòmanse, nou pa ka fè anyen san lapriyè. Nou pral lapriyè ansanm, epi aprè sa n ap tou antre danble. Aprè priyè la n ap pran poz nou kòm dabitid, n ap tou antre danble nan sijè nou. Kote ke mwen menm ansanm avèk mari m n ap gen pou nou reponn ansanm avèk kesyon ke moun nan te poze an, epi n ap gen pou nou bay yon lòt pwen ki ka koz divòs nan relasyon yo. Alò, se byen di, nou pral devan Bondye, priye ansanm avèk nou, epi n ap tounen touswit aprè ti poz nou an, ou konnen fò n pran ti poz la. Etènèl Dye dèzame, nou beni non w, nou di w mèsi pou sa w ye, sa w fè, sa w ap kontinye fè. Mèsi pou yon bòn jounen ou te pèmèt ke nou te pase. Mèsi dèske ou te travèse tout semèn sa avèk nou, Papa, se yon gras, wi. Gen anpil ki mouri deja nan pandan semèn sa. Nou beni non w, nou di w mèsi. Mèsi pou mwen menm, mèsi pou madanm mwen, frè Senyè Dye, ou ba nou sante nou la. Aprèmidi a ankò, nou pral pale avèk odyans sa a ke ou ba nou, chè Senyè Dye, e ou pèmèt ki ap grandi chak semèn, chak jou pi plis. Nou mande w va touche nou ankò yon fwa, aswè a ou va itilize nou pou, Etènèl mon Dye, pawòl sa yo ke nou pral pataje avèk odyans sa a, yo kapab vrèman e beni, chè Senyè. E ou menm ou konnen yon moun ki gen dwa bezwen pawòl sa, yon fwaye ki genyen, Etènèl mon Dye, maryaj yo, o, sou yon pant ki pral kraze, petèt yon pawòl yo va tande nan emisyon sa aswè a, li va ede yo reprann yo. E yon lòt de moun ki ta vle marye, ki poko antre, chè Senyè Dye, o, ou menm aswè a, ou va itilize nou, Pè Sen, nan chwa ke yo va gen pou yo fè, Pè Sen, pou yo kapab vrèman fè chwa ki selon volonte w, Papa. Tanpri, Senyè, fè sa pou nou menm. Se konsa nou priye w, nan non Jezi, li menm k ap viv e k ap renye non sèlman pou moman sa a, men o syèk dè syèk. Amèn. N ap tounen touswit aprè poz la. Nou retounen! Bon, zanmi m yo, nou retounen. Jan m te deja di nou an, jodi a, se yon zanmi ki te poze m kesyon an. Li te di, kòman, ok, kòman mwen kapab konnen moun sa a, fi sa a ki se fi, sa se pa m nan menm? Ok? E nou menm, kòm nou se kretyen, nou pa kapab fè anyen de pwòp. Se vre, nou gen dwa bay kèk ti opinyon, men opinyon nou yo sipoze omwen baze sou la parole de Dieu, paske se kretyen nou ye, nou pa ka jis ap pale dan lè konsa, fòk omwen yo mache avèk la parole de Dieu. Se sa k fè pou m reponn kesyon sa, jodi a nou pral itilize yon vèsè nan Bib la ke m te wè pandan semèn nan, pandan m t ap fè yon lekti, se li menm Bondye te, bon, se Bondye ki te voye m sou li pou l te ka, pou m te kapab reponn kesyon sa. Alò nou pral jwenn madanm mwen k ap li sa pou nou, ok? Ki pral li l pou nou, ke se nou mèt pran Bib ou pou ka gade avè m, pou ka wè se pa pawòl pa n, pran Bib ou pou li ansanm avèk nou, se nan Jenèz Jenèz 24, vèsè 12 a 14. Yes. Ok, madanm mwen pral li pou nou. Jenèz 24, vèsè 12 a 14. Et il dit, Éternel, Dieu de mon seigneur Abraham, fais-moi, je te prie, rencontrer aujourd'hui ce que je désire et use de bonté envers mon seigneur Abraham. Voici, Je me tiens près de la source d'eau, et les filles des gens de la ville vont sortir pour puiser l'eau. Que la jeune fille à laquelle je dirai, Penche ta cruche, je te prie, pour que je boive, et qui répondra, Bois, je donnerai aussi à boire à tes chameaux, soit celle que tu as destinée à ton serviteur Isaac. Et par là, je connaîtrai que tu uses de bonté envers mon Seigneur. Pawòl Bondye. Amèn. Vwala, mezanmi, sa se te lekti la. Nou menm ki ap swiv, nou menm ki konn istwa la, nou wè, moun sa k ap pale la, se te yon sèvitè Abraram, pandan Abraram fin granmoun, oke, li fin granmoun, so, li wè ke l ap pwoche vè dènye jou l yo, li di li pa ka kite pitit gason l lan la pou l ta al marye a nenpòt fi nan zòn kote l te ye a. Epi l te konfye avèk sèvitè sa a pou tounen nan peyi pa l kote l sòti, pou al chèche yon fi pou li. E yonn nan bagay ki te trè, trè, trè remakab, si n ap gade depi nan vèsè 12 la, misye li fè yon priyè avèk Dye. Li fè yon priyè avèk Dye. Li di, Seigneur, fais-moi, je te prie, rencontrer aujourd'hui ce que je désire. Ce que je désire. Nou konnen kisa l te bezwen an. Nou gentan konn misyon an, Abraram te voye l al chèche yon fi pou Izarak. Ok, misye di ce que je désire. Li t ap pale, li di je désire, men se vrèman se pou Izarak, se pa pou li dirèkteman sa l te bezwen, se pa pou li menm vrèman, se te pou Izarak. E sa te raple n pandan li itilize je désire la, nou konnen gon vèsè ki di, Fais de l'Éternel tes délices, il te donnera ce que ton cœur désire. Sa, n ap tounen sou li aprè. Lè n ap kontinye li vèsè a, nou remake ke misye, li vin dekri a Bondye tip de moun ke l bezwen an. Li di, Senyè, men kòman m ap rekonèt se moun sa a? Si l fè tèl bagay, si l fè tèl bagay, lè sa a m ap konnen sa se moun ke ou menm ou vle pou Izaak. Ou konprann? Sa vle di, ou menm ki te poze n kesyon sa a, yonn nan fason ou kapab rekonèt li, ou menm ou dekri l a Bondye. Pa vre se? Wi. Ou dekri l a Bondye. Pran plim ou, pran kaye w, al devan Bondye, di, Senyè, men tip de moun mwen vle nan men w lan. Men kòman? Men kòman? Lè l ap vin kote m, bon, w ka menm di, Senyè, men ki pawòl m ta vle pou l di m, pou m ka wè vrèman se ou k voye l sou do pye m. Se sa misye fè. E Bib la di w li potko menm fin pale, nan vèsè pi ba a, li poko menm fin fèmen bouch li, epi vrèman, yon demwazèl vin parèt, vin fè egzakteman sa misye te mande Bondye pou l fè a. Alò, fason pou w kapab konnen moun ki mezi pye w la, sa k pa w la menm nan, se al kot Bondye, dekri l bay Bondye jan w bezwen l nan, ce que ton cœur désire. M byen kontan misye te itilize mo sa a, ce que kè l dezire a. Ou bezwen pou w al kot Bondye, pou w mande, pou ou dekri l moun ou kè w dezire a, epi w ka di, Senyè, kijan mwen menm, men kèk pwen m bezwen pou m ka rekonèt, oke, sa se li. Paske lè w ap priye dèfwa dyab la ka degize yon moun vin pou ou, vin pote pou ou. Ou konprann cheri? Wi. Sa w bezwen di Senyè, men tèl bagay pou m kapab wè vrèman sa se pa w la, men kisa m ta renmen l fè, men ki pawòl m ta renmen l di, men ki jès, men ki bagay m ta swete li fè pou m kapab konnen se moun pa m nan. Ou pa t ap ajoute sou sa cheri? Wi, e pou m kore sa ou sot di an, li enpòtan pou konn mezi pye w lan pou al devan Bondye. Egzakteman. Moun nan pap jis rete l parèt konsa. Jan mari m sot di an, dekri moun nan. Bondye pa di l ap ba ou moun li vle an non. Bondye ba w aksè kote ke ou ka dekri, ou ka di men kisa m ta renmen, men ki fason m ta vle moun nan. Ou dekri moun nan. Lè w dekri moun nan epi Bondye ap ba ou l, epi lè sa Bondye gentan wè kisa k mezi pye w. Bondye, si w mande Bondye on fi, pa egzanp, ki gen cheve long, bèl zye. Bondye pa pral ba w on fi cheve kout. Sa w te mande an, se li l ap ba ou. Mwen menm se sa m te ka di. Non, sètènman. Sètènman, m byen kontan w vin sou pwen sa, paske lòt sa m ta pral di, se ke gen de moun ki kapab di yo menm yo gen lontan y ap priye. Yo pa janm jwenn li. Yo pa janm jwenn li. Oubyen, tip de moun y ap mande Bondye a, yo wè se pa janm li k vin sou wout yo. Sa m t ap panse avè l tout semèn nan, gen plizyè rezon k kapab fè sa. Sa pa depann de ki fason w priye tou. Non sèlman de ki fason w priye, men Bondye li menm ki se yon Bondye ki omnisyan, ki konn tout bagay. Se vre w gen dwa priye. E egzanp ki te moute nan tèt mwen yè swa a, si w pran yon ti gason 5 an, ou al nan yon store avè l pou mennen l al achte yon bèl tenis, yon tenis te vann 500 000 dola. Ok? Bèl grenn tenis. anfòm, epi w vin nan yon ti tenis 3 dola ki gen yon ti limyè ladan l. Lè w frape l, ou sonje ti tenis, lè w frape l li limen, epi w mete yo de a devan l, sa 500 mil dola avèk sa 2 dola ki limen an. Kiyès ou panse timoun 5 an ap pran? Sa k limyè a? Sa k gen ti limyè a. Paske li menm se just ti limyè a, se sa k enterese l. Ou konprann? Se ti limyè a k enterese l, li pa bezwen konn ki kalite lòt la, si l se yon bon bagay, si l se gwo mak. Sa k gen ti limyè a, se li menm l ap pran. Paske l se yon timoun. Dèfwa se konsa nou ye nan men Bondye. Nou konprann? Bondye wè nou se yon timoun vrèman. Sa n ap mande l la, nou poko ka ba li l. L oblije di w, m ap tann ou, fè yon ti grandi toujou. Fè yon ti grandi toujou. Ou konprann? Bondye oblije di w fè yon ti grandi. Ou gen dwa w ap priye lontan. Grandi an gen dwa se pa manyè de laj non. Ou gen dwa gen laj, ou mature vrèman nan laj, men ou timoun nan jan w panse, nan atitid ou, ou timoun devan Bondye, epi Bondye wè ou menm si l ta pote de moun ba ou, li ta met de devan w, se sa k gen ti limyè w t ap chwazi. Li wè w poko vrèman gen yon matirite. E sa k bèl la, timoun sa a ki te gen 5 an, ou te mete ti tenis limyè a, l te pran l lan, lè timoun sa ta di w l vin antre nan pibète, l fòme, ou pa gen dwa janm wè l met yon bagay konsa ankò. Non, l ap di sa k te pran m te. L ap mande w pou li pa wè poukisa l te met yon bagay limyè konsa nan pye l. Lè yo piti, poukisa yo ou konnen yo fè sa? Lè yo pran ti bagay ki limyè a, pou y al montre ti zanmi yo. M te timoun, m te gen ti tenis limyè sa tou. Se pou al fè ti zanmi w gen, pou tout moun ap di, o men w gen dife nan pye w, yè w ap mache pou moun wè. Se pou al fè wè. Lè se avèk atitid sa w vin devan Bondye, o Senyè men m wè sè entèl genyen. Men sè entèl gentan marye wi Jezi, mwen menm kot pa m nan. Bondye wè se montre w bezwen al montre. Ou bezwen al montre, lè sa a, Bondye ap di w fè yon ti tann toujou. Ou poko pa, ou poko fòme espirityèlman. Menm jan n di nou an, lè timoun nan li te 5 an, li te bezwen ti tenis limyè, lè l vin fòme kounye a li atenn pibète, li p ap met bagay konsa ankò, l kòmanse wè yon lòt jan. Gen nou menm Bondye ap tann nou pou n fòme espirityèlman, ki fè n poko ka jwenn repons avèk priyè nou an. Ou pa t ap ajoute anyen sou pwen sa a? Non, m pa t ap ajoute anyen ankò. M panse ke nou klè sou pwen sa a. E ou menm k ap gade nou, si w ta vle ajoute yon bagay nan konsènan kòmantè sa yo, ou gen dwa ekri nan kòmantè yo, ou menm ou bay avi pa w, ou bay sa w panse, epi ou ede nou fè travay la avanse. Wè. Bon, n ap kontinye. Wi, non, se pou n fini ak pwen sa, se jan m di w la. Si ou wè w ap priye Bondye, ou poko ka jwenn li, se ke Bondye gen dwa gon kote l ap tann ou, gon nivo l ap tann ou, l bezwen w rive, ou poko rive, ou bezwen grandi toujou. E lòt bagay tou, Fò n pa bliye sa cheri, m manke bliye l. Lòt bagay ki ka fè w poko, ou pa jwenn moun sa w ap mande Bondye a, ou wè tout moun ki vin devan w se pa tip de moun sa ou bezwen, se gen de bagay se de travay pèsonèl yo ye. Ann pran pa egzanp, e nan sans, se nan menm fò w konn mezi pye w la wi, paske ou gen dwa di ou menm ou se sèvant Bondye, ann di ou se sèvant Bondye, ou vrèman, ou al lekòl, ou fini etid ou, men ou kanpe la, ou jis plis kòmsi fokis sou fè kò w bèl, ou pa vrèman kontinye avèk pou pran etid ki avanse, epi lè w ap priye Bondye, ou dekri Bondye, Senyè, m bezwen avoka, yon nèg ki trè edike, bagay sa yo, se li menm w ap dekri Bondye. Se pa ke Bondye pa ta ka ba ou l, men kounye a la, ou anbarase Bondye. Ou menm pou ta vin nan nivo avoka a, fò w mete w nan yon nivo pou sanble l. E menm bay mezi pye w la, fò w, se pa sèl li ki pou mezi pye w, fò w mezi pye l tou. Fò w sanble l. Ou konprann? W ap mande Bondye yon avoka, ou menm ou sèlman fè filo, ou pa fè yon etid ki pi wo. Avoka sa a kounye a l fin marye avè w, sèt, konbyen tan sa pral fè? Ou pral ba l pwoblèm nan fwaye a. Ou pral ba l pwoblèm. Li gen dwa santi l anbarase lè gen yon travay li ap fè yon fèt. Se pou tout moun la ap prezante a madanm yo, li menm li pa ka vin avè w. Li pa ka prezante avè w. Ou konprann? Sèlman paske w se sèvant Bondye a, e pa tout bagay ou pral mande Bondye, Bondye pral just ba ou l konsa. Pa bliye nan Notre Père li di que ta volonté soit faite. Lè w di ke volonte Bondye fèt la, lè w mande l sa w bezwen an, une fois que ou se pitit Bondye, sa w bezwen an l ap alinye avèk volonte Bondye. E sa k fè l di w mèt mande l sa kè w dezire. Une fois que w fè de li menm delis kè w, l ap ba w sa kè w dezire. Ou konprann? Sa kè w dezire a pral tou alinye avèk volonte Bondye. L ap tou alinye ansanm ak volonte Bondye. Se sa k fè ou oblije ke volonte Bondye fèt. Bondye pa pral ba w avoka pandan ke ou menm, ou pa menm fini etid ou menm, ou plis fokis sou achte gwo mak telefòn, fè sesi, fè kò w bèl sèlman, ou jis panse bote sèlman sifi pou Bondye ba w nenpòt moun. Non, Bondye pa konsa. Mezanmi, nou gentan di twòp sou sa. M espere ke sa yo te sifi pou nou. Ok? Fè sèten ke ou priye Bondye, dekri l moun ou bezwen an, 1. Epi fè sèten ke ou grandi ase pou se pa just yon ti limyè ou wè nan pye moun nan, ou konprann? E pa just ou bezwen ti limyè a ki nan tenis lan, e pa sa ou bezwen ki fè w kouri al pran l. Paske menm jan timoun 5 an sa aprè 2, 3, 4 an l pa ap mete l ankò a, se menm jan maryaj la tou aprè 2, 3, 4 an, ou pa retwouve w ladan l ankò. Paske pil yo fini nan ti limyè yo. Lè pil la fini kounya, Bondye beni nou sou pwen sa a. Ann kontinye. N ap kontinye, n ap kontinye. Lòt pwen ke nou pral gen pou nou pran se les comportements abusifs. Wè. Les comportements abusifs. Nan konpòteman abizif lan, kote ke nou gen plizyè bagay ladan l, gen plizyè pwen, kote ke w ap jwenn jalouzi, w ap jwenn vyolans vèbal ou fizik, w ap jwenn enpilsivite, epi w ap jwenn arsèleman. Sa se gwo bagay ki kraze yon relasyon, kit li ou te marye, kit ou te renmen, kit ou te fiyanse. Vrèman. Wi, vrèman. Vrèman. Sa se vrèman yon gran pwen. Kòm nou gen plizyè lòt pwen toujou pou nou ba ou nan jou k ap vini yo, sa ki koz ke e nou wè e maryaj kounye a yo pa dire e y ap kraze e aprè 2 zan, aprè 3 zan, aprè 6 mwa y ap kraze. Sa se yonn ladan l. Jalouzi. Jalouzi se yon gwo bagay wi. Jalouzi, yeah. Les comportements abusifs. Ou konprann? Ou gen dwa fè jalouzi pou 100 rezon. Pou 100 rezon. Sa sifi pou sa sa ap kraze maryaj ou paske se yon mank de konfyans li ye. Ou konprann? Si w ap fè jalouzi pou 100 rezon. M konprann ke tout moun ou sipoze jalou. Imedyatman ou renmen moun nan ou pa ka pa jalou pou li. Èske moun ta sipoze fè jalouzi? Wi, jalouzi egziste, men ou pa ka just rete w ap fè jalouzi pou ryen. Non, gen yon seri de jalouzi ki raz. W ap fè moun nan wont pami moun. Ou konprann? Kòmsi si w se yon gason, ou wè fi a ap pale avèk yon zanmi gason, ou gen tout pwoblèm, swa w ap fè l wont, bagay. Non! Eben, lè w ap pale de, pandan moun nan ap pale, fè, lè w ap pale de fè wont lan, sa vini avèk vyolans tou, wi. Wi, sa vin antre ladan l. Sa vin antre avèk vyolans nan kote ke li vèbal. Wi, ou gen dwa, ou pa janm met men sou fi a, oubyen fi a pa janm met men sou nèg la, men a bouch li sèlman, li abize w. Li abize w, li pale lèd avè w, li joure w, li di w sa l pa t sipoze di w. Tankou moun nan fè jalouzi, dèfwa gen jalouzi ki konn mennen gwo, gwo, gwo abizeman. Wi, dèfwa l konn mennen lanmò menm. Yeah, tankou moun nan a bouch li sèlman gen de pawòl ou di. E sa k fè yo toujou di w, lè w marye oubyen lè w nan relasyon ansanm avèk moun, gen de bagay avan w di yo, ou oblije reflechi plizyè fwa. Paske yon senp pawòl ou konn di, sa konn kraze, kraze yon fwaye. Se sa k fè li trè trè enpòtan, ou menm ki marye ou fiyanse oubyen ki gen yon moun ou renmen ansanm avèk li, respekte l. Respè. Lè w gen respè pou moun nan, se pa tout bagay k ap sot nan bouch ou, w ap di l. W ap evite pou fè vyolans. Vyolans fizik, vyolans vèbal. W ap evite fè vyolans vèbal sitou. E pou n pale de vyolans, m panse nou kouvri pou vèbal la, m pa konnen. Bon wi, pou vèbal la se sa. Se sa, li vrèman enpòtan pou jere bouch ou. Jan madanm mwen sot di, kontwole pawòl ou pral di a. Woule lang ou nan bouch ou 7 fwa avan w di yon pawòl. Epi si w se kretyen tou, gen de bagay ki pa sipoze sot nan bouch ou antanke yon sèvant Bondye oubyen yon sèvitè Bondye. Gen de bagay ou sipoze gen rezèv ansanm avè yo. Jan payen an, jan moun ki nan mond lan ap pale, se pa konsa pou ou menm pou pale ansanm avèk mari w oubyen madanm ou. E timoun yo ap swiv nou tou. Se sa k fè gen de fason ou oblije anplwaye tout teknik, tout jantiyès pou ancheri moun nan pou pale byen ansanm avèk li. Non, se trè byen, se trè byen. So, pawòl se tankou se yon wòch li ye. Imedyatman ou gentan lanse l, ou te mèt fè sa w vle, ou p ap gentan kouri pou al kenbe wòch la ankò. Ou konprann? E kote l tonbe a, e fè l fè a, l fè l nèt. Ou p ap ka evite l ankò. Evite pou pawòl w ap di youn lòt, swa nan renmen an, swa nan fiyansay la, swa nan maryaj la. Bon, si, bon, mwen jan m toujou di nou, si depi nan renmen, nan fiyansay, kote se lè bagay yo toujou bèl la, ou wè, ou gentan ou remake sa nan moun nan, m p ap konseye w al afwonte l pou panse se aprè maryaj li pral vin pi bon non. Ou konprann? Paske dabitid se aprè maryaj bagay yo deteryore plis. Sa vle di evite blese youn lòt. Ou ka Moun nan li di w l padone w vre, kòm nou gentan marye l dakò n ap viv ansanm, men gon pawòl ou di l pa janm bliye l. Li p ap janm bliye l e l blese l jis nan kè. Ki lòt bagay cheri? Vyolans fizik. Bon. Vyolans fizik nou gentan wè kisa l ye. Nou gentan wè. Gason ki renmen bat fanm. Gason k ap bat fanm. E gen fanm tou k konn bat gason. Oh, anpil. Gen nèg ki pran baton serye. Oh. Men, ou jwenn ka sa, li plis repete kote ke gason ap leve men sou fi. M kite pou pale, apre sa, Oh, wi, m kite pou pale. Sa se pou li ye. Non, mwen menm, de ces derniers jours, m wè anpil nèg, fanm ap bat yo nòmalman. Mete yo deyò. Ou konn wè gason, nèg ap, fanm ap mete yo deyò, bat, ba yo baton. E vyolans fizik, mezanmi, li pa bon nan okenn sans. Nan okenn sans. On moun nou di w renmen, on moun nou di w vin fè on sèl chè avè l, e kòmsi w pran kò w ap bat li. Li pa fè okenn sans pou w ap gade moun sa w renmen an, ou ba l on kou, w defigire l, ou konprann, apre sa pou w pral di cheri m sorry, ou konprann, eskize mwen, oh m te fache. No! Pa gen lanmou ankò. Imedyatman gen bay kou, pa gen lanmou ankò. Ou pa ka anvan, m ta sesi, m ta sela. Si w se yon gason, anvan w pale a fi a, ou m ta ba w sesi, m ta ba w sela, oubyen fi a menm jan, on lè w ap arive fè l. W ap arive fè l. Li pa, on fwaye pa ka mache konsa. Sitou yon fwaye kretyen. Ou pa ka, li pa ka mache konsa pou toujou gen e hing hang, youn toujou anvi leve men sou lòt, epi timoun yo la y ap swiv. Demen si Dye ve, pitit gason w lan, kisa ou panse l pral repwodui lè l ap gade ou menm ki renmen leve men sou manman l konsa? Pitit fou la. Pitit fou la li menm tou. Kounye a demen lè l jwenn yon moun ki ap ba l kou. Ou konprann? Li p ap twò twò gen pwoblèm a sa, l pral panse ok se yon bagay ki nòmal, m te konn wè papa m fè manman m menm jan an. Oubyen pou l di w konsa, pou l wè, pou pa egzanp pou gon pitit, pou l wè w ap bat papa l avèk bouch ou sèlman. Ak bouch, dèfwa ou gen dwa pa bat moun nan fizikman, men avèk bouch ou. Dèfwa pawòl fi yo konn ap repete. Dèfwa e pou nou evite jan de bagay sa yo. Jere tèt nou. Evite gason yo, evite bat fi yo. E si tout fwa ou menm ou wè w nan yon relasyon, Maken apèn sot di sa, sitou pou bouch lan, men li vo pou fizik lan tou. Si w renmen ansanm avèk moun nan, poko menm marye avè l non, renmen nou renmen. Epi w wè moun sa, li pla, li pa fè sans. Si depi nan renmen, li gentan gen pouvwa sa, e lè w marye menm? Kote ke se nou de k pral viv nan yon kay. Kote ke w pap gen paran fanmi ansanm avè w. Se depi kounya pou stope sa. Pandan w renmen moun nan, ou wè moun nan renmen ansanm avèk moun nan, ou wè moun nan nik fè yon sèl leve men l sèlman. Ou pa menm ba l chans lan. Di l pou l pa janm fè w bagay konsa. Ou pa timoun li. Nou se de moun. Se de granmoun ki met tèt yo pou yo viv ansanm. Sa vle di ou pa ka pran baton nan men moun nan. Wi, m sonje gon mesye ki m te konnen menm e li di n sa menm, o li menm li konn prale sentiwon l li kale madanm ni nòmalman, met madanm ni ajenou, bagay sa. Non, epi li moutre li fyè kòmsi l ap eseye ba w agiman pou l moutre ke sa l fè a nòmal, madanm nan fè yon bagay, li rale sentiwon l, li kale l, o l fè madanm ni pè paske se li ki chèf, madanm nan sipoze mache SS. No! Ou men, Bondye mete de moun pou viv ansanm. Li pa mete yon makout bò kote w e de granmoun ki met tèt yo pou viv ansanm. Sètadi, ou sipoze respekte madanm ou, paske si w di w renmen madanm ou oubyen w renmen mennaj ou, ou pa sipoze leve men sou li. Si l fè w yon bagay ki pa fè w plezi, ou fache, rele l, pale avè l, di cheri, men kijan pou n ta ranje sa, men kijan pou n ta fè, men kijan pou sa pa repwodui ankò. Konsa, Bondye ap kontan. Bondye ap wè ke nou antann nou e timoun yo ap pran nou kòm egzanp. Pou n fini sou pwen sa cheri, fò n di moun yo ke lè nou aji konsa nan fwaye yo, timoun yo k ap grandi, k ap swiv nou, demen si Dye vle ou ka vin gen yon pitit fi ki di w mwen menm, m pa gen dwa janm marye a gason nan vi m. Ou konprann? Ou pe yon gason ki di w li menm se pou jan l wè fi yo ye jodi a la, jan l wè yo te konn fè papa l mechanste, jan fi te konn pale di ak papa l, jan manman l te konn aji a papa l, li menm, li pa nan afè fi a, l prefere just mache gen fi isi e la, but li p ap janm antre nan kay pou l fè yon maryaj. Alò, atansyon a ki mesaj nou voye pou timoun yo. N ap kanpe la? N ap kanpe la. Bagay yo anpil. Vandredi si Dye ve, n ap gen yon ti sijè trè enpòtan, ki toujou menm bagay la wi, but lòt sa nou pral pale a, vandredi si Dye ve, li pwobab pou nou gen yon envite espesyal. Pou nou gen yon envite ki pou vin ede nou debat pwen sa, paske li vrèman, vrèman enpòtan. Alò, jiskaprezan, mwen menm, mwen di nou mèsi paske nou te pran pasyans pou nou te rete avèk nou jiskaprezan. Ou t ap gade e pa bliye toujou ba nou ti kòmantè yo. Ti feedback yo bon pou nou anpil. Nou di mèsi a tout moun ki toujou fè sa. Ou menm tou ki toujou gade ki poko janm fè sa, nou ankouraje w fè sa e pataje videyo a avèk lòt zanmi, lòt fwaye, tout moun ou konnen ki bezwen tande sa paske nou panse chak moun ap jwenn yon pawòl ki ede yo nan sa. Bondye beni nou, mwen si e pou mwen m fini, m fè pase kòn nan a madanm mwen, se li ki te kòmanse, l ap fini. Bondye beni nou tout moun k ap gade. Nou di w mèsi paske w te pran tan w chita tande. M espere ke ti konsèy sa yo te bon pou ou an, ke w va pran yo, ke w va pataje yo ansanm avèk lòt moun ki nan nesesite. Kòmantè ou yo enpòtan pou nou, feedback ou yo vrèman, vrèman enpòtan. E ou menm ki poko fè lapè avèk Kris, k ap gade nou la, n ap di w konsa ke Jezi renmen w. Jezi vle sove w e Jezi pa lwen pou l retounen. N ap envite w pran Jezi, ou p ap regrèt. Paske se nan Jezi ki gen lavi. Bondye beni nou. A la prochèn. Tchao! Tchao! Aksepte Jezi.